Bonsoir tout le monde, bienvenue à HMI News, bienvenue à Don Placide Show, tout moun ki branche un peu partout sur Facebook la. Merci. Le fait que nou deja aksepte HMI News, nou aksepte Don Placide, enfòme nou, kòmante sur la musique haïtienne. Jodi a la, m pral pale plis de Arly Larivière. Nou konnen Arly, semèn dènyè sa, jou sa ka fè hit sur les réseaux sociaux avèk djaz la ki se Nu Look. N ap pale de Nu Look k ap prepare album li an ki pral soti trè byento. Arly Larivière, nou konnen semèn dènyè la ki te an tourne o Kanada. Anpil moun te estime ke s on desepsyon pou Arly Larivière e Nu Look o Kanada. Djaz la pa t byen jwe e poutan Arly fè konnen ke se te yon bèl sware puiske lontan le Canada pa t te swaf yo. E deja, jan Arly pale a, nou santi ke Arly ap voye pwen sou plizyè lòt djaz ki t al Kanada. Ki djaz ki t al Kanada semèn dènyè yo, avan Nu Look semèn dènyè a? Alò, se te vrèman la fòmasyon Disip ki te fè yon bèl toune o nivo de Kanada, ki te byen pase. Disip fè bagay Ayiti, anpil zen ap bouyi nan HMI la konsènan djaz, swa pa egzanp ki t al Ayiti e ke yo retounen, e pou Arly Larivière, se Nu Look y ap kritike. M santi la gon pakèt feblès lakay Arly Larivière. E nan deklarasyon sa m pral lage pou nou an, Arly fè sou paj Facebook li. Jodi a nou konnen ke jan rezo sosyo a ap avanse, majorite atis yo anpil vle fè emisyon lakay yo, anpil vle rete an kontak dirèk avèk fan yo, san yo pa pase pa medya. E kou medya pa pale de evenman sa yo fè, yo rele anmwe, y ap kouri, o wi, si se te entèl ki te fè tèl bagay, medya t ap pale de li menm. Arly Larivière te o nivo de Kanada, pou anpil moun, se te lawont. Puiske yo te santi ke maestro a pa t o nivo de sa fòm, o nivo de sa bòn pèfòmans kòm dabitid. Gen de sware Arly Larivière fè avèk Nu Look, Arly byen pase. Bon, nou ka toujou pale Arly, nou toujou kritike, nou menm nan medya nou fè kòmantè nou, mwen menm toujou swiv bal Nu Look yo. E sonje ke depi yon bon bout tan, Arly efektivman kreye yon sòt de stabilite o sen de Nu Look. Menm si gen mizisyen k ap monte desann, bon, sa fèt nan tout djaz, sa se pa yon pwoblèm. Men ann ale dirèkteman nan sa k rive o nivo de Kanada a. Arly fè deklarasyon. Nou konnen nan moman sa a ke Nu Look ap prepare albòm li an. Ann tande deklarasyon Arly Larivière fè. Mwen m twouve ke Arly Larivière, èske misye reflechi anvan l pale? Arly pale de afè albòm li an. Kiyès misye dwe albòm sa a? Èske se fanatik konpa oubyen se fanatik, se gwoupi Nu Look yo? M ta renmen konnen ke ki moun a kiyès ke Arly Larivière ap pale. Arly Larivière, misye pale konsa, ann tande sa Arly Larivière, misye di konsènan deklarasyon ke l fè sou paj Facebook li a, kote misye ap pale de albòm li an, gen moun ki di albòm nan prè deja, li poko lage l, ann tande sa Arly Larivière ap di apwopo de sa. E nou nan studio, efektivman nou nan studio, n ap travay. E tankou mwen anpil moun ap di ke m fini ak albòm, e albòm sesi, m kenbe albòm, non. Dayè m pa gen randevou albòm a pèsonn. M gen randevou a fanatik mwen yo lè m prè pou m met albòm mwen deyò. Ann kanpe la. Mwen pa gen randevou albòm a pèsonn. Mwen gen randevou albòm ak fanatik mwen an. Sa pawòl sa vle di? M pa gen randevou albòm a pèsonn, mwen gen randevou albòm ak fanatik mwen yo, lè l prè m ap soti l. Arly Larivière, sensèman, sensèman, mwen pa konprann deklarasyon Arly Larivière sa a. Sa sa vle di? Hein? M pa gen rapò a pèsonn, m sèlman gen rapò avèk fanatik yo. Kiyès fanatik yo ye Arly Larivière? Men moun k ap gade Disip yo, ki al nan New Look, Zenglen yo, Mass Konpa, Vibe yo, se yo k avè w wi zanmi pa m. Se menm moun sa ka fè n fè lajan, what does that mean? Albòm nan prè l prè, l poko prè, l poko prè. Arly oblije fè yon deklarasyon konsa? Ban m eseye pataje l avè n pou n tande. Nou nan studio, efektivman nou nan studio, n ap travay. E tankou mwen anpil moun ap di ke m fini ak albòm, e albòm sesi, m kenbe albòm, non. Dayè m pa gen randevou albòm a pèsonn. Oh non maestro. M gen randevou a fanatik mwen yo lè m prè pou m met albòm mwen deyò. Paske m toujou di sa nan tout antrevi, m pa met albòm deyò lè m poko fini. Oubyen lè djaz mwen pa bezwen albòm. E Arly, pou met yon albòm deyò fò mizik yo fini. Sa se yon bagay ki nòmal pou yon albòm deyò fò l fini. Epi tou, dènye albòm Nu Look la depi kilè l soti? Sa gen 2 zan edmi wi la. Depi avan kowonaviris wi albòm nan soti. Pa bliye kowona a li ravaje anpil mizik ayisyèn nan patou dan lemond. Donk lè w di m sa, Arly bezwen yon lòt albòm. Menm si nou gen yon repètwa ki rich, konbyen fwa Arly Larivière entèprete anpil mizik sou albòm Abò, sou albòm Still News, sou albòm Big Mistake la? Konbyen fwa Arly Larivière, pa bliye albòm Nu Look avan yo, 3 premye albòm Nu Look avan yo, n ap pale de Big Mistake, Abò, Still News, albòm sa yo se Gazzman Koulè ki te chante yo. Konfimasyon, se Pipo ak Arly ki te chante l. Konbyen fwa Arly antre nan 4 albòm sa yo dèyè a pou l pran, pou l jwe anpil mizik nan ba l? Gon pakèt mizik ke Nu Look te genyen deja, moun sanse bliye yo. Paske Arly pa al entèprete, pa al jwe mizik ke Gazzman te jwe deja. Sèlman m sonje, lè Arly an 2010, lòske Gazzman kite Nu Look, Arly te kòmanse ap jwe mizik Nu Look yo. Ok? Men apa de sa, Arly pa janm fasil jwe mizik ke Gazzman te chante oubyen mizik ke Pipo te chante au sein de la formation Nu Look. Men deklarasyon yon maestro Arly Larivière ki moute sou Facebook pou l blabla, pou l pale. Se yon nèg m gen anpil respè pou li, pou sa l reprezante nan biznis mizik la, pou sa misye ye, pou sa l fè deja, pou ekriti l, pou aranjman l, pou konpozisyon li, pou leadership li kòm maestro. Men Arly Larivière, zanmi pa m, gen moun k ap swiv, gen moun k ap tande w. Arly Larivière, èske l te fè yon bèl pèfòmans o nivo de Montréal? Sa se la grande question. Tout avan e la, n ap wè ke gon video k ap sikile la, medya pa fè bri avè l. Kote ke w ap wè ke yon nèg k ap repete mizik, yon mizik Arly pou l demare, nèg la pa bon nan repetisyon, bal la pa tonbe anyen. Sa se yon wont li ye pou Nu Look. Nou wè l, nou tande l. Ok, il y a beaucoup à faire au sein de la formation Nu Look. Ann tande Arly Larivière toujou k ap pale de Nu Look, de pasaj li au niveau de Montréal. Nu Look, an tèm de repètwa, Nu Look se youn nan djaz ki pli byen chita, ou konprann? Paske nou gen yon repètwa ki rich, nou chaje mizik, e m pa panse ke afè albòm, si m fini, m santi Nu Look bezwen albòm, m ap mete l deyò. M garanti n sa, m poko fini. Èske m fin fè tout mizik yo? M panse ke m genyen tout mizik m te bezwen yo. M fin fè yo. Tande byen wi, m fin fè yo. Donk, m fin fè tout mizik ke m te bezwen yo. E nan ki nivo m ye? Nou mete batri, paske nou te wè semèn dènyè a Shelly Abraham te la, nou te wè Chanel te la. E èske nou mete gita? Wi, paske nou te wè Watson, nou wè Tipi. Nou gen envite ke nou gen sou albòm yo. Nou kòmanse fè kè, nou fè tout bagay, n ap travay. Ou konprann? Men m pa vle ke nou di m ke m fini albòm, m ap kenbe albòm. Non, se pa sa Nu Look. Nu Look pa janm nan bagay konsa. Nou fini, djaz ou bezwen albòm, n ap mete l deyò. Pwen final. Ok, ou wè pati sa? Nou fè l klè pou tout moun. Ou wè lè m fini, albòm la ap jis sòti. M p ap veye, dam. Alò, e Arly travay pou kiyès? Li travay pou la mizik ayisyèn, pou fanatik yo l travay. Arly travay pou fanatik yo. Albòm nan ap prè trè byento, e lè l prè l ap lage l, efektivman. Arly se leader, c'est le maître à penser de la formation Nu Look. Se misye k ap ba nou enfòmasyon. Jodi a men kote nou rive jodi a la, atis yo kounye a la, anpil nan yo menm, sa yo kòmanse fè kounye a, yo kòmanse meprize medya. Puisque la teknoloji ofri yon opòtinite, jodi a, poukisa ke nan Nu Look pa ka gon pòtpawòl? Poukisa nan Nu Look pa ka gon pòtpawòl ki pou pale de aktivite Nu Look yo? Poukisa Zenglen pa ka fè l tou? Mass Konpa, an pi gwo djaz yo, Klass, m vye tounen se Richie k ap pale. Mwen m panse ke sa se yon dezòd li ye nan mizik ayisyèn nan. Il faut l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. L'album c'est pour très bientôt avec Nu Look et Arly Larivière nan Montréal estime ke l te fè yon gwo bagay. E poutan, moun ki t ap swiv, yo di ke djaz la te mal pase. Alò, l'avenir dira le reste, m ap di nou, antouka, ann swiv djaz sa, Nu Look. Djaz la gen yon bèl repètwa. Djaz la frape rèd efektivman. Men gon pakèt bagay ki pou sipoze regle au sein de la formation Nu Look. M ap di nou sonje abone, pataje e subscribe a chanèl la ki se Don Placide Toussaint nan YouTube e sipòte travay k ap fèt la nan HMI la. Tchenbe rèd, pa moli. Don Placide. Li bon tout bon wi. Don Placide. Li bon tout bon wi. Sa son verite.